Bonjour tout moun, kòman nou ye? Se avèk zanmi w SMOG Smog, SMOG Baby. Nou pral fè yon ti pale de yon sijè ki trè enpòtan, men nan sijè sa, mwen vle sible spesyalman paran yo. Lè m pale de paran, m pale de kèlkeswa paran ke ou te gen yon sèl timoun, gen yon fason pou fè siveyans e elve l, e lè ou gen de twa timoun, se yon gwo responsablite. Se sa k fè de nos jours, lè nou wè yon papa kouri kite yon manman avèk pitit, se timoun nan ki soufri finalman. Kisa nou vle di pa la? Responsablite yon fwaye se de moun ki fè l. Anpil fwa anpil papa jwe wòl manman, anpil manman tou jwe wòl papa nan sosyete ayisyèn nan, kèlkeswa kote n ap viv nan mond lan. Kisa ki vin rive lè paran an pèdi otorite sou timoun nan? Lè paran an twò renmen timoun nan, twò dolote timoun nan, oubyen paske papa timoun nan s on tchak, manman an pè manyen l, oubyen paske se manman an k ap okipe timoun nan, papa a pè pale avè l, sa konn koz de bagay ki tèlman grav ke ou pa ka fè bak pou al aranje tout dega ke ou koze paske ou menm ou te leve pitit ou nenpòt fason. Ebyen, se le ka de zanmi sa a ki rele Kevon Watkins ki gen 18 an, li touye sè l ki gen 20 tan ki rele Brianna Watkins. Nou pral tande poukisa, pou ki rezon ke li touye sè l. Se 2 moun ki te toujou nan diskisyon, ki pa t janm jwenn yon adilt, yon paran, yon fanmi ki pou met ola nan yo menm. Ebyen, e Watkins li menm li sot lekòl, li remake ke entènèt kay la, wifi la yon ti jan fèb, Xbox li ap bay ti pwoblèm, li te deside chanje kòd sekrè a, modpas la pou se sèl li menm ki gen dwa avèk entènèt la. Ebyen sa te mete yon gwo kokenn diskisyon ki te mete goumen kote gen yon ti frè de 13 an ki te antre nan goumen an ki t ap eseye separe. Men nan jijman nan tribinal jodi a kisa misye relate? Li di tout sa l ka di ke li dezole e l regrèt ke l tiye sè l la. Paske l pa t gon paran, li pa t gon moun ki te voye zye sou li, paran l te kite l fè sa l vle, bat moun li vle, frape men nan figi moun, antre lè l vle, sòti lè l vle. On timoun ou te mèt gen, pou mwen, ou te mèt gen 50 an, manman w rete manman w, papa w rete papa w, ou toujou rete pitit yo, ou dwe respekte yo. Alevwa ke ou gen 18 an sèt, men w ap viv andedan kay manman w a papa w, w ap manje manje yo, w ap bwè ji yo, w ap bwè dlo yo, w ap dòmi sou kabann yo, epi ou pa respekte yo pou tout mizè yo pase, pou tout doulè manman, papa pase avèk yon timoun. Ebyen nan diskisyon sa, li te rive met men anba gagann sè a pandan plis ke 10 minit ke l ap peze kou sè a san lage, jiskaske lapolis vin rive epi kò a te san vi. Men kiyès ki responsab? Èske se timoun sa yo ki responsab? Misye kondane a vi, sèt, men èske se pa paran yo ki bay woulib sa? Si timoun nan te konnen pou l respekte sè l, pou l respekte frè l, pou l respekte fanmi l, pou l pa goumen nan figi manman l, nan figi papa l, èske sa t ap rive la? Pou l konnen tou pou l sispann egoyis, pou l pa ka pran yon wifi pou li menm sèlman pou l ap itilize l, etandike tout moun nan kay la bezwen yon ti kras. Enben paran yo, pran konsèy, leve timoun ou jan w leve l, menm labib di sa, korije pitit ou, se yon bon bagay li ye, se pa yon move bagay. Dèfwa lè yo mande de chaplèt, dèfwa lè yo mande kòm nan peyi Etazini, nan Amerika ou pa ka bat timoun, men gon bagay ki rele karaktè. Depi w grandi timoun nan ak karaktè, li p ap leve nenpòt voryen pou l fè de bagay pou demen pou sosyete a rejte l. Like, pataje videyo sa, kite kòmantè w, pa bliye w sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV, si w fèk ap swiv videyo nou abòne w pou w pa pèdi okenn videyo. Tchaw tchaw, like e pataje.